Ok, sa se yon ti mesaj m ap fè pase. Mwen feel pou yon kouzin mwen avèk yon lòt fanmi mwen. Depi 13 janvye 2023, mwen feel. Pa gon jou k pase m pa rele imigrasyon. Paske m di bon, si li pa bon, m konnen vrèman y ap gentan voye yon notis ban mwen si l pa bon pou m refè li ankò. And then a chak fwa mwen rele, se menm repons lan, it's still processing, it's still pending, e ke they don't need anything from me, yo pa bezwen anyen nan men mwen, tout bagay ok, li jis nan tan li, l ap process, we just gotta wait. Maten an, mwen rele, mwen di, ah, si li pa bon tou, di ke, you know, li pa bon ke moun yo a degaje yo fè yon bagay. Paske m pa wè li fè sans, malgre nou toujou ap di m, e nou ka wè ke mwen rele chak jou. E ke mwen bezwen update jodi a. E vrèman vre, dam nan konprann mwen, m pa pale lèd ansanm avèk li. Li di m konsa, bon, kòm mwen te voye anpil enfòmasyon tou, m pa konn poukisa m te fè sa, paske m te vle pou l te pase. So, whatever sa yo annik mande a, do the minimum. Like, do the minimum. Pa pede, pede fè anpil bagay. So, sa se premye mistake mwen fè. Then, I guess background check mwen fèt, I'm all set. And then, m pa t janm te konnen se li ki ap di mwen, se ajan m pale avè l maten an, k ap di mwen ke yon bann Dominiken vini Ayiti pou fè paspò. Nou menm nou tèlman visye pou sa Dominiken ap fè Ayisyen, Dominican Republic, pou n ap pran lajan, and then pou nou ede Dominiken fè paspò pou yo ka pase nan pwogram sa. So, si yo t ap bay Dominiken, nou pa panse yo t ap genyen l deja? Se ras ki pi parese, wi. Mwen menm lè m fèk vin isi, m gen 7 mwa, moun panse ke m genyen 5 an, wi, nan jan m gentan abil ap pale. Te gon mesye ki te vini nan pwogram anglè a, se 10 an l te gen isi, wi. Li pa ka menm di, I, my name is, non. So, m pa konn poukisa Ayisyen ap fè bagay sa yo. So, kounye a la, y ap tcheke depi, kounye a la moun, e pa e lè w vin fè biometric fee, yo tcheke w ankò, m ap di padon, se pa lè w vin fè, lè w antre and then yo pran anprent ou, yo tcheke bagay sa yo pou yo fè background check. Now, yo oblije voye enfòmasyon nan achiv nasyonal, m pa konnen kijan li Ayiti, pou Ayiti voye repons ba nou, e nou konnen kijan bagay sa pran tan. So, silvouplè, sispann ede Dominiken, ok?